Gwo mo, ou fè nou wè l. Yes. Gwo bagay ou di la frè a. Gwo bagay wi. Yeah. M ap reprann ankò. Le jou ke m deside m al twonpe madanm mwen, pou Bondye tou pete fyèl mwen, la pou la. Oh, oh. Men kòm Bondye son Bondye ki gen anpil konpasyon, e la m, e la m gen ti pwoblèm ak Bondye a wi. Mwen m leve menm, se pa menm sèman, sa son konviksyon li ye. E la m gen ti pwoblèm avèk Bondye a wi. Bondye, Bondye son moun ki tèlman gen konpasyon anraje, tèt chaje. Paske ou konnen, Gab, frè Gab, èske w konnen ke, m konnen madanm ou ap gade live la, e fò m di w ke m gen anpil respè avèk lanmou pou nou tout, pou fanmi sa, pou jèn fanmi sa ke nou kreye a. Mwen kontan gen chans ap pale avèk mari l, e m santi m onore ke gon fanm k ap byen viv jan madanm ou ap byen viv la. Paske yo toujou di l, yon fanm ki kontan nan yon fwaye, s on fanm, s on fanmi ki kontan. E frè Gabe, frè Gab, fò m di w sa. Èske w konnen L'intention même est la forme de l'action? Èske w konnen sa? Èske w konnen gade yon fi sèlman ou di Humm. Non, ann pa rive la. E se sa k fè anpil nan nou tande, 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 tande. Ban, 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 an nou trè, an nou trè ouvè, ann pa rive la. Annie, ban m di w yon bagay. Jodi a la y aprann ou, pandan ke w legliz, ou bwè kleren w chite. Ou tonbe nan fònikasyon w chite. M ap vini klè avè w. Antan kèt imen, nou gen yon nati ki pecherès. Nou pa sen. Gen de panse li yo gen dwa vini, men se nouri panse a. M gen dwa pase yon bèl fanm pase devan m. M pa avèg, menm si m gen yon sèl zye fizik. Men Bondye fè m double, m wè, m kondwi byen, m pa.